Donk, se nan sans sa a ke pou n kapab sekirize popilasyon an, rapidman nou te gen enfòmasyon yo, nou konsète a lapolis e nou fè filati lan ki pèmèt ke nou kapab, lapolis arete 3, alò se 5 yo arete, men yo prezante 3 la a ki se vrè moun ki enplike nan travay sa a. E mesye sa yo gentan fè anpil zòn. Yo fè Fon Kochon, yo fè Fon Wouj e lòt zòn ankò. Donk, ki fè ke jounen jodi a la a, nou vle epanye popilasyon an de yon ansanm de dram k abitye fèt dan dè kominote. Jodi a la, sa rive sou nou nan Grandans. Kote ke gen de moun ki vini k ap bay moun medikaman nenpòt ki jan, k ap pran kòb nan men malere malerèz. Donk sa vrèman y atire atansyon nou e dikou nou reyaji. Di nou non, doktè, kòman ou te fè gen enfo de klinik sa e dekouvri ke moun sa yo pa medsen vrèman? Alò non sèlman te genyen, pa bliye ke mwen gen de koneksyon avèk Fon Kochon, nou te gen enfòmasyon sa depi mwa mas, avril. Men malerezman nan tan an, mesye sa yo gentan travèse. Ok, lè ke nou fè yon, lè nou mennen ankèt, nou wè ke yo pa nan zòn nan ankò. E lapolis ta pral gen enfòmasyon ke menm gwoup moun sa yo te nan zòn Fon Wouj dayè. E lè n ap gade, chèche enfòmasyon, chèche enfòmasyon, nou planifye e lè ke nou ale sou plas, nou jwenn nèg sa yo an plèn aksyon ki ap bay moun piki, ki ap bay moun medikaman. E m panse sa ki grav, e paske yo ale nan de zòn trè trè rekile kote moun yo menm pa menm gen chans konprann e konnen kisa k ap pase sou lavi yo. Donk se sa k fè nou deplase e gras a vijilans lapolis e yo mete lapat sou nèg yo. Ki dispozisyon ke ou menm antanke direktè e direktè pa bò isi a ke nou pral kapab pran avèk klinik mobil k ap vin fèt nan depatman de tèl zòn la? Rapidman, alò ankò pral gen yon nòt ofisyèl k ap sòti pou di ke pou renouvle sa. Kèlkeswa moun k ap vin fè klinik mobil sou depatman an, ou dwe gen yon otorizasyon de la direction sanitaire de la Grand'Anse. E n ap genyen pou n fè de rankont avèk tout kazèk yo, azèk yo nan kominote yo. Kèlkeswa moun k ap vini nan zòn nan, y ap prezante yon otorizasyon ki abilite yo a fè klinik mobil. Paske nou gen yon popilasyon n ap pwoteje, nou pa ka ekspoze yo avèk de delenkan ki chwazi konvèti tèt yo an medsen. Donk dikou, nou pral mete de estrateji e n ap rete pi prè popilasyon an, fè de rankont kominotè pou fè de fòmasyon pou moun yo, pale avèk yo, pale avèk otorite yo, pou pa kite jan de dega sa yo rive nan la Grandans. Donk, nou konn wè gen de moun k ap vann medikaman, sitou famasi, anbilan yo. Kisa nou gen pou yo? Paske èske medikaman sa yo sou kontwòl? Ebyen, gen de dispozisyon ki kòmanse pran atravè de responsab depatmantal, gen yon nouvo famasi depatmantal. E gen de nòt ki sòti sou sa, e si w ap swiv nan depatman an, gen de famasi ki otorize. Ok, yo genyen yon pankat devan yo, se de famasi ki otorize, sa vle di ki kapab vann medikaman. Donk nou ap travay de komen akò non sèlman avèk lapolis, lameri, e ki ap pèmèt ke nou gon kontwòl sou sa popilasyon ap konsome. Pa sèlman medikaman, men gen de dòt pwodui ki gen efè sou sante moun. Donk nou oblije aji ansanm, e se sa k fè nou deja reyaktive e sèvis dijyèn tou, pou pèmèt ke nou kapab plizoumwen kontwole sa moun ap konsome, ke se swa pwodui alimantè, ke se swa medikaman. Dakò, mèsi direktè, se te yon plezi pou nou te genyen w. Mèsi bokou tout moun, e m panse ke laprès dwe rete konekte non sèlman avèk direksyon PNH la, avèk direksyon sante a, pou pèmèt ke kominote yo, nou pwoteje, nou sekirize yo sou tout fòm. Mèsi bokou. Konbyen moun ki mouri sou kont nou deja? Si yon moun mouri, m byen kwè lajistis ap rekonèt sa, paske moun nan p ap asepte pou yon moun touye yon moun ni pou l pa vin lajistis. Bon sa ka rive moun nan mouri li pa menm konn sa. Tankou ki swen nou ba yo lè konsa, lè yo vin kote nou? Swen lè moun nan vin avè yon mot dan, nou ekstrè dan pou li. E poukisa nou pa trete nan centre ville la, se nan zòn rekile, zòn biche, se nan zòn sa yo ke nou ale. Nan vil la gen anpil espesyalis, nou pap viv. Men gen moun ki di nou gen apeprè 1 an nan zòn nan. Mwen gen 7 mwa isi. Èske pa gen lòt bagay nou te ka fè andeyò de sa? Bon, lòt pwofesè a, m te di sa nèg yo te fè l pèsonn. Mwen, m konn travay avè yon bòs chapant. Mwen menm m konn te fè sa. Men sa k fè w pa t nan chapant la? M pa wè lè an tèt la touche epi li mwen tout lajan li baw yon goud ou gen timoun epi ou pa ka wè nan yon bay timoun nan. Konbyen don rache deja depi lè w vini Jeremi? Non m pa kontwole sa. Ok, e se èske ou ka di nou dirèkteman e 4 materyèl antanke dantis ou kapab itilize lè yon moun vini lakay ou? Kisa w itilize pou rache dan yon moun? Yon sòt de tenay, rache dan, tenay papa m mouri kite pou mwen. M sèvi avè l. Ba nou wè yo, èske w ka ba nou wè yo? Montre nou non, montre nou. Montre yo, leve yo. Sa sa w ap rache. Non men, e sa, an nou di sa sèlman. E pa ka rache dan yon moun konsa konsa nan bon sans. Kote lòt te ye? Sa vle di kanmenm gen lòt. Paske omwen fòk ta gen 3 ou 4 la. Chak sa l manyen yo gen non yo. Kòman sa yo lanmò yo rele? Yon sòt de tenay ki rache dan wa kot tout doktè yo gen. Tenay se kwè se te kwè se bon se beni se travay ak sa. Non ya. Non, agwonòm. Agwonòm travay ak tenay sèlman. Agwonòm sizay. Sizay, tenay. Ok. Men kanmenm a chak fwa wap rache dan èske ou pa gen yon piki okenn ou bay moun yo? Wi m bay moun nan yon piki. Wi pou ba li. Pou mouri dan, pou l pa santi. Ok. Anestezi. Zanmi, ou menm ki nan mitan, di nou non, ou se demachè e doktè sa yo? Ki wòl ou jwe? Mwen se Innocent Jean Mathieu. Rezon ki fè m twouve m la, eskize, e paske mwen etidye syans agwonomi. Epi mwen pa tèmine, mwen rive nan twazyèm ane, katriyèm ane a difisil pou m fè. Lè m plonje m nan fè jaden, bagay sa yo, pou m wè si ma sibveni a bezwen m pou m kontinye etid la. Vòlè vòlè bagay yo m pa ka jwenn pou m revann. Kounye a, nan chèche travay. Epi m gon zanmi m ki refere m 2 medsen sa yo. Pou listwa, pou laverite, kounye a pliske m wè yon lisans, yon badj, Doktè Léonce prezante m, mwen apwoche m avè l pou m ka fè ti kòb pou m, de fason pou m sanble pou m fè katriyèm ane a. Ki doktè ki prezante w lisans lan? Doktè Léonce Arnold. Dakò. Pou konbyen kòb ou t ap travay? Bon, m pa t gon kòb fiks. Paske gen pafwa lè y al fè klinik mobil yo, li pa gon kou dirèk. Sa vle di, pafwa sa m jwenn nan m pran l. Kisa w te konn, kisa w te konn fè menm ansanm avè yo? Kisa m fè? Mwen menm men sa m fè. M pran non moun yo, epi m touche 250 goud pou konsiltasyon. E konsa m fè l, e sèlman travay sa m fè. Aprè lè tankou e bagay la pral bagay oubyen l pral achte medikaman, m ba l kòb la. Aprè nan twazyèm jou a, nou konn ale yon kote nou fè 3 jou, nan twazyèm jou a, si gon relika pou m jwenn, m jwenn li. E konsa nou fè. Kiyès lan nou 3 la ki preskri moun yo medikaman? Bon, mwen menm sa m di w la se sèl li m fè. M sèlman pran non moun yo, epi m pran kòb konsiltasyon an, aprè sa m pa fè anyen ankò. Ou pale nou de. Lisans avèk badj. Ou pale nou de plizyè kote ke nou ale. Site kèlke zòn ke nou sible, nou pase deja. Pa egzanp, m ka di Lodino, m ka di Mavèk epi Fon Wouj. Dantis, èske ou kapab di nou E ki piki ou konn abitye itilize pou anestezi pou bay moun yo? M itilize lidokayin, lidokayin pou anestezi dan, pou moun nan pa gen doulè. Gon kesyon m pa konn si yo poze nou deja. Ki kote w etidye dantoloji oubyen dantis? M di w m pa dantis, paske m pa etidye dantis. Se yon bagay m jwenn depi papa m leve, m wè li t ap fè l, epi li montre m fè l. Jeneralis, ou e zanmi an di ke ou gen yon diplom, ki inivèsite ki te ba ou diplom sa? Bon, e pa yon sòt inivèsite non. Mwen sanse te kopere m avèk yon zanmi, ok. Yon zanmi ki fè l pou ou? Yon zanmi ki sanse e aranje li fè l. Montre nou lisans lan. Ki non zanmi sa? Pale pi fò lè w ap pale. Ki non zanmi sa? Kot zanmi sa ye? Misye mouri. Ok. Men kanmenm ban nou non an kanmenm. Wi, misye rele Wilfrid Jean. Ki estrateji ou itilize pou w kapab preskri moun yo medikaman lè yo fin konsilte? Bon, lè m fin konsilte moun yo, m fè preskripsyon pou yo. Fon ti pale pi fò. M fè preskripsyon pou yo. Ok, si toutfwa yon moun ta ipètandi, kisa w ka fè pou li? Ipètandi, tansyon. Non, kounye a la, lè w ap preskri moun yo medikaman, èske tout moun, ki jan, ki maladi ou dekouvri moun yo fè pou preskri yo medikaman? Gen moun ki gen doulè, tansyon, gen ilsè, estoma, ou konprann? Men ki jan w fè konnen? Fò w konn bagay sa yo ou pa? Men kanmenm, fò w ti leve distans la. Nou wè e. Donk, ban m poze yon ti kesyon. Sipozon ta gen yon moun la ki ta gen yon malèz, yon pwoblèm e tansyon ki ta monte. Kisa w ka fè pou li pandan w la, dòk? Bon, pandan m la, m te ka tcheke tansyon l pou li epi si li medikaman, pran medikaman. Nan lekòl w aprann tout sa yo? Bon, mwen te m travay avèk yon staff doktè. M te fè 4 mwa. Ki medikaman konsa w ka bay yon moun? Ki medikaman konsa? Gen anapralin.